Bonjou, bonswa e bon retou sou Ti Bat Bouch. On fwa ankò, nou kontan avèk ou pou twazyèm nimewo Ti Bat Bouch kote nou pral gade, e sesi pou nou fè plezi a yon zanmi ki te mande nou sa, nou pral gade ansanm aktyalite an. Nou pral voye je sou diferan aktè yo, kisa ki genyen atè an la kòm sitiyasyon e kisa nou panse ke bagay lan kapab ye an fonksyon de enfòmasyon ke nou genyen sou chak aktè yo. Donk, ranje ti chèz ou, nou pral bat bouch. Lè n ap konsidere sitiyasyon an jan li ye jodi an, nan nivo politik, nan nivo sosyal ak nan nivo ekonomik, on moun ki sonje, on moun ki genyen, ki te gen bon lespri nan peryòd sa a, pa kab bliye 2004, 2006, 2008. Se prèske menm konfigirasyon an avèk prèske menm aktè yo. An nou rejin gade ansanm sa bagay la te ye. An 2004, 2000 pou rive 2006, nou te gen gwoup 184. Jodi an, nou gen Akò Montana avèk yon pakèt, pakèt òganizasyon avèk pati politik ki ladan l, e anpil nan moun ki te nan gwoup 184 yo, yo anndan koze Akò Montana a. Te genyen Guy Philippe, nou sonje ke yo te rele chèf rebèl nan peryòd lan. Jodi an, nou gen Guy Philippe ki rele tèt li le révolutionnaire. Nou te gen Lavalas, ke yo te pouse do l soti sou pouvwa a lè sa an 2004. Jodi an, nou gen Lavalas ki anndan pouvwa a. E bon, menm si gen yon jeu de chèz, yo di yo pa la, men yo la. Anfen, m la, m pa la. Nou konprann sa m vle di an. An 2004 pou rive 2006, nou te genyen yon seri de gwoup ame nan katye popilè yo ki te al kondwi a sa yo te rele operasyon Bagdad. E jodi an, nou genyen toujou e nan zòn metwopolitèn Lwès lan, e anpil gwoup ame anndan menm sektè sa yo. Men li pi laj paske nan rès peyi an gen anpil kote tou ki genyen e jodi an yo met tèt yo ansanm nan yon bagay ki rele viv ansanm. E finalman, nou sonje ke an 2008, te gen les émeutes de la faim e jodi an, nou genyen, e swivan dènye rapò ki soti a, gen 60% nan popilasyon ayisyèn nan ki nan grangou. 60% sou 12 milyon, se apeprè 7 milyon 200 mil moun ki nan grangou. Donk, sa ta vle di, an 20 tan, pou soti 2004 pou rive 2024, klas politik ayisyèn nan pran popilasyon an, pran peyi an, li fè l ap jwe yon jwèt tankou yon bagay yo rele ti mari. Li pa ni monte, ni desann. E jisteman, sa fè n sonje sitasyon sa de Karl Marx ki di, L'histoire se répète. La première fois comme une tragédie, la deuxième fois comme une farce. Pou nou analize sitiyasyon an, nou pral pran diferan aktè yo, alò diferan gran aktè yo, nou pral eseye konsidere majorite nan gran aktè yo ke nou idantifye, epi n ap gade fòs ak feblès chak. Epi an fonksyon de sa, nou pral eseye wè kijan yo ap jwe sou teren an, kijan y ap deplase pyon yo pou yo rive a fen yo, pou yo rive a sa ke yo vle an. Ban m tou di nou rapidman ke anje ki an prezans yo, ki anje ki an prezans la? Kisa ke ansanm de aktè yo vle? Se sa pou n konprann, se sa pou n chache konnen, pou nou konprann jwèt k ap jwe an. Kisa chak aktè yo vle? Se tankou yon jwèt foutbòl. E di chak ekip anfas yo, si w pa konnen ke, si w ap gade, ou se espektatè, ou pa konnen ke chak se gòl yo bezwen fè, donk ou p ap twò konprann poukisa y ap kouri dèyè balon an. Donk se menm bagay la nou pral fè la. Fò nou konprann ke chak gwoup ki anfas yo, yo bezwen yon grenn bagay. Chak gwoup, chak aktè. E m pral idantifye yo rapidman pou nou, sa ke mwen, m pran pou m fè analiz sa. Yo tout nèt, yo bezwen menm bagay. Gen premyèman gwoup Moïse Jean Charles lan, gen gwoup ki ansanm avèk, ke yo idantifye ak Guy Philippe lan, gen gwoup akò yo, la klas politik ke yo abitye di tradisyonèl, ki gen ladan l Montana, ki gen Lavalas, ki gen 21 desanm, ki gen 30 janvye, etsetera, gen la klas politik. Genyen, e nou pa kab fè fi de li, Viv Ansanm, ki se yon aktè majè tou sou teren, epi genyen la kominote entènasyonal. Ban m klè pou m di ke la, se sitou Core Group, l'ONU, e CARICOM, epi genyen m ap pran, wè m pran yon seri de gwoup separe, la République Dominicaine. Se de aktè majè ke ansanm m sot site yo ban nou la. Donk nou pral gade ki fòs, feblès e kijan yo chak ap deplase pyon sou teren an pou n eseye konprann kijan y al dèyè grenn bagay ke yo tout bezwen an, ki se pouvwa. Premye aktè ke nou pral gade la, se mesye Moïse Jean Charles, ki se yon ansyen mè de Milo, ki te manm de kabinè prezidansyèl, m kwè se te sou Préval, ki te senatè de la Repiblik, epi ki se chèf de pati, pati Pitit Desalin, kòm nou konnen. Ki fòs Moïse Jean Charles sou echikiye a? Ki ansanm de bagay ki jwe an favè li? Premye bagay, mwen idantifye 4 bagay. Premyèman, Moïse Jean Charles konn sou ki kòd pou l fè foul vibre. Misye gon diskou popilis ki toujou flate kote nasyonalis ayisyen yo. Epi, ak diskou sa, l toujou kanpe devan moun yo pou l montre ke li kont loksidan, pou l ta montre ke se loksidan avèk laboujwazi ki ta responsab mizè ak povrete yo. Diskou sa, se youn nan pwen fò misye. Se youn nan pwen fò l. Li konn kanta pale, misye ka pale. Dezyèm pwen ke m idantifye, se ke misye konnen kijan pou l bay enpresyon, kijan pou l voye enpresyon bay moun, ke se nan laprès, ke se lè l ap fè diskou devan foul, li konn kijan pou l bay enpresyon ke l gen kontwòl oubyen, anfen, kontak. M ka di lè de, kontak e kontwòl de pwisans ki pa aliye avèk loksidan yo. Li toujou di w ke m gen de peyi patenè, etsetera. E li toujou bay enpresyon sa a. M di enpresyon, nou pral gade sa, poukisa m di enpresyon toutalè. Twazyèm bagay, se ke fò n avwe l, lè l ap plede pale anpil yo, ou rann ou kont ke li gen enfòmasyon kanmenm. Misye gen enfòmasyon e sanble, ta sanble, li gen yon bon kanè adrès tou. Antouka, selon enpresyon ke nou gen. E katriyèmman, misye gen yon bon baz popilè. Moun ka pa dakò avèk mwen sou pwen sa, men m estime ke misye gen yon bon baz popilè. Men se sitou yon baz popilè ki fonde sou lefèt ke gen anpil moun ann Ayiti ki rete fidèl a ideyal desalinyen an ke mesye Moïse ap pwone nan diskou li. Donk, pou mwen, 4 bagay sa yo fè ke Moïse rete yon eleman solid sou teren an, yon aktè solid. Mentnan, e akote de fòs sa yo, pwen fò sa yo ke nou sot idantifye, an nou gade kèlke siy de feblès ke nou kapab releve lakay mesye Moïse. Mesye Moïse pa genyen twò gwo reyalizasyon konkrèt. Di li pa prezante vreman anyen kòm bilan konkrè. Donk, li vin parèt tankou yon gran palè. Pa egzanp, kòm senatè, e ou pa ka sonje ankenn gwo pwopozisyon lwa ki ta an favè lamas ke l ta pote nan palman an. Se youn nan premye pwen fèb ke mesye Moïse genyen. Dezyèmman, nou sonje sa k pase 18 me 2023, ane pase, lòske mesye Moïse te bay selèb vwa sa, nou ta ri m, nou ta ri m. Alò, se nan moman kote li te bay enpresyon ke malgre diskou flèv ke l toujou ap fè kont Ameriken, li te montre lè sa a yon siy de feblès ki ta fè kwè li pè sanksyon ameriken. Se dezyèm pwen fèb ke nou kapab wè lakay mesye Moïse. Twazyèmman, mesye Moïse, lan pale anpil ke li fè yo, defwa li ale avèk lejète nan fè de pwomès ke l pa ka kenbe. E youn nan gwo bagay sa yo, se te pa egzanp, lè l te pwomèt yon monè elektwonik ke m sonje li te rele Bitgoud, yon bagay konsa, ki anfèt se yon pwojè ki te mouri depi anvan menm ke li konsevwa. Ok, e sa, anfèt, se yon gwo blo li ye pou imaj yon lidè, lòske w ap pwomèt bagay ke ou pa kapab kenbe. Katriyèmman, gen yon enpresyon ke, anfèt, laprès voye enpresyon sa, entènèt lan, e bay li tou, ke mesye Moïse ta lan tout pouvwa, sa k ta vle fè l pase pou yon sòt woule m de bò, si nou vle ke mwen di l konsa. Mentnan, e nou pral gade kijan ansanm de pwen fèb, pwen fò sa yo, e kote mesye Moïse pral jwe nan relasyon l avèk mesye Guy Philippe ke nou pral gade kounye a. Wi, dezyèm gran aktè ke nou pral gade. Alò, lè m di, lè mwen site non moun yo, m pran avèk tout ekip yo. Se pa grenn moun nan ki li menm aktè, se ekip. Tankou lè m di Moïse Jean Charles, se Moïse et son équipe. Nou pral gade ansanm la, mesye Guy Philippe. Guy Philippe, se yon jandarm, se yon ansyen komisè de polis, kòm siman nou tout konnen l, se yon ansyen senatè de la Grandans, epi se yon chèf de pati. Ok? Mentnan, ann nou gade ki fòs, ki pwen fò ke mesye Guy genyen nan moman an pandan l ap analize konjonkti lan la. E premye bagay, e m panse ke n ap dakò avèk mwen, se li vini avèk yon kapasite de mobilizasyon ki anraje. On diskou ki tape dirèkteman nan diferan pwoblèm ke popilasyon an ap genyen. Anplis, on pwomès revolisyon. Nou wè, sou baz sa a, pou m pale de mobilizasyon, nou sonje lè toune ke li fè nan Plato Santral, ke li fè nan, si m sonje Latibonit, depatman Nò, Sid, Grandans. M poko di Lwès, m ap vini sou Lwès toutalè. Dezyèm pwen fò ke m estime ke Guy genyen, se ke anplis de kapasite sa pou l mobilize foul, pou l mobilize popilasyon an, li vin gen avèk li de gwoup òganize, de gwoup òganize ki regwoupe, ki alye avè l, ki pèmèt ke l al monte Revèy Nasyonal, ansanm avèk lè Jeantel, etsetera. Ok? Twazyèm pwen fò ke m estime ke mesye Guy genyen sou teren an, se sèt enpresyon de fòs de frap ke l te pwojte, oubyen ke li pwojte. Lè m di te, m a eksplike toutalè. Yon enpresyon de fòs de frap ke l pwojte, nou sonje lè diskou flèv ke des supporters de Guy ap fè nan radyo, la m ap pale de petèt mesye Rosemond Jean et d'autres, e ki toujou ap montre ke yo gen ase de fòs pou yo kanpe, frape, etsetera. Epi, nou sonje genyen des agents, des responsables menm de BSAP ki ouvèteman e montre ke yo se alye de Guy et du Réveil National. E nou konn tande nan diskou yo ke yo gen BSAP, yo gen lapolis, yo gen pati de l'armée, etsetera. Donk, e cette impression de force de frappe ke l pwojte, se yon pwen fò, yon sòt de couteau à double tranchant. Epi, katriyèmman, enprevizibilite ke mesye Guy te genyen lòske l te konn rete plis dans le silence. Le silence est d'or, hein. E lè l te rete nan le silence, li pa t ap plede pale toutan, toutan, ou, li te kite, li te trè enprevizib. E sa te fè ke moun ki anfas yo pa vreman konnen ki pwochen deplasman ke pyon l yo pral fè oubyen ke li menm li pral fè. M ka konsidere sa yo kòm les quatre grands points forts ke mwen estime ke mesye Guy prezante sou tèren de jeu an. E, jeneralman, tout moun gen pwen fò, yo gen pwen fèb. Donk, menm jan mesye Guy genyen de pwen fò, li genyen, daprè mwen, de pwen fèb ke m eseye gade, ke m liste au nombre de 4. Ok? Premye bagay lan, se premye pwen fèb, oubyen sa ke m estime ki afebli l nan ces derniers temps, se, nan sa k sot pase yo, se pwomès ke l pa kenbe. Alò, n ap eseye konprann, ban m eseye eksplike pi byen, avèk egzanp. Tankou pa egzanp, nou sonje ke li te di, lòske batay lan te di, te sere avan 7 fevriye, e li te di nan yon entèvansyon ke gouvènman an p ap ka vin enstale moun nan depatman Grandans. Epi ki sa k pase? Li pa rive anpeche ke gouvènman an enstale yon nouvo delege depatmantal, ni menm yon konsèy minisipal enterimè nan Jeremi. Ok? Sa se premye bagay ki te montre yon feblès. Dezyèm bagay, toujou nan menm kesyon pwomès ki pa kenbe an, sonje ke li te oblije rebrouse chemen e lòske li pral antre Leyogàn. Li rive nan wout, li tounen paske te genyen yon sòt de menas ke mesye Guy pa kapab antre lan vil lan, etsetera. Se vre ke li te di ke se pou evite ben de san, men tande byen. Si ou di ke se pou evite ben de san, sa vle di klèman ke ou genyen kapasite pou ou reponn si yo ta fè atak ame sou ou. M panse nou dakò avèk mwen la. Bon, m espere ke m lojik kanmenm sou sa. E twazyèm bagay, m poko lan, m toujou nan premye pwen an, nan premye pwen an, pwomès non teni. Nou sonje ke lè 7 fevriye pral rive, laprès eksploze, entènèt lan pran dife, lòske yo wè yon ti bout videyo de Guy ki antre, m kwè se te le 5 ou le 6 fevriye, a Petyonvil, moun gentan konnen pral gon gwo final 7 fevriye, epi le 7 fevriye nou asiste jis, malerezman, a lanmò ajan BSAP yo, epi n ap tann Guy, n ap tann Guy, n ap tann Guy, la montagne a accouché d'une souris. Dezyèm pwen fèb ke m estime ke mesye Guy prezante, se swit a chanjman de ton, m pa di chanjman de diskou non, chanjman de ton pa rapò a diskou ke l t ap pote sou revolisyon an, chanjman de ton ki vin rive aprè 7 fevriye. Kounye an, li plis antre lan lojik de, dayè li di l klèman, se yn revolisyon pasifik. M konn yon ti tonton, m konn yon ti tonton ki te nan pouvwa etik t ap di, La révolution ne se fait pas avec la plume, le papier et le micro. Donk, pou mwen, chanjman de ton sa a, li fè de moun fè bak. E ou ka remake ke jisteman, swit a sa, gwo, gwo, gwo mobilizasyon ki te kanpe, pa egzanp, lan Petit Goâve, li kase. E lòske pa gen ankenn reyaksyon ki fèt, e reyaksyon pwopòsyonèl oubyen kazi pwopòsyonèl ki fèt swit a lanmò BSAP yo, e nou wè kote m pwale an. Twazyèm pwen, m estime ke genyen, m pral itilize mo sa, men m pa konn si se li m ta dwe itilize. M espere ke pèsonn pa pran l nan sans pejoratif. E m espere ke gen, m espere ke, alò m sipoze ke te genyen nayivte. Nayivte nan, paske nou sonje kijan mesye Guy viktim pa nayivte an 2004 pou rive 2006, hein. Lè m di viktim, se an tèm de yo mete l sou kote apre ke l fin mennen batay ki ranvèse le pouvoir de prezidan Jean Bertrand Aristide, ki malere, se yon evenman malere, paske nou te dwe fete 2004 kanmenm. Sepandan, e pa la nou ye. E ki sèl rezon, ki sèl rezon e politikman lekip de Guy genyen pou y al fè yon alyans avèk Moïse Jean Charles? Ki sèl rezon? Evidaman, moun k ap tande kapab di non, men Moïse gen fòs lan Nò, yo menm yo gen fòs. Wi, men tou, moun k ap tande ap sonje ke, e m kwè se te le 3 janvye, lòske Moïse wè ke Guy ap souke peyi an avèk kapasite pou l mobilize moun ke n sot site talè an, Moïse ekri yon tèks, li fè yon piblikasyon, e lan piblikasyon sa, li te sible, e entre les lignes, Guy Philippe, lòske l te di ke si nou bezwen konnen, konprann kisa le faux, la contrefaçon vle di, e gen de mo n ka itilize pou n eksplike sa. De mo sa yo se dealer e leader. Yo gen menm kantite lèt, yo gen egzakteman menm lèt yo, men youn pa vle di menm bagay a lòt. Youn se moralite, lòt lan se imoralite. Epi l konkli pou l di, on dealer, se pa on leader. Mwen mande m kòman ekip mesye Guy an fè te bliye on bagay konsa pou yo antre nan yon alyans avèk mesye. Men nan katriyèm pwen fèb ke m estime ke mesye Guy genyen, se lòske li vini epi li enstale l sou yon pyedestal kote li vin fè tèt li pase kòm grenn moun ki pote solisyon an. Donk sa vin fè ke otomatikman li mete l a do yon grann pati de klas politik lan ki vin wè li tankou yon awogan, yon peti awogan. Epi yo kòmanse fè de atak pèsonèl sou li, e pami yo sa m sot site an, yon dilè, se pa yon lidè. Byen ke nou, nan Ti Bat Bouch, nou pa di ke pèsonn, ankò mwens Mesye Guy, se dilè. Mentnan, swit a sa ki pase an, il est vrai que mwen di, mwen pale de nayivte yon bò e m pa vrèman konnen kisa ki te nan lespri Mesye Moïse Jean Charles. Nou pa kapab ditou, nou pa kapab kouri fè konklizyon pou n di ke de gwoup sa yo p ap ka travay ansanm ankò. Anfèt, rezon an senp, se ke c'est le propre même de la politique. La politique unit, elle désunit, elle réunit. Donk, nou ka sezi wè demen si Dye ve la, de mesye yo, yo ansanm ankò, y ap frape, e adelante, revolisyon, etsetera. Donk, di tèt nou ke sitiyasyon yo ka chanje, epi pi devan, nou rejwenn de mesye sa yo ap travay ansanm ankò. Sepandan, pou jodi an la, li klè ke se pa le ka. Ok, mentnan, nou pral gade, mentnan nou pral gade twazyèm aktè majè, men pa dè mwendr, hein, ki sou echikye an, se la klas politik. La klas politik ke souvan yo trete de tradisyonèl. Mentnan, se klas politik, m ap melanje pwen fèb e pwen fò e pou m ale pi rapid. Se klas politik sa ki anfèt kenbe nou nan sa n te rele talè an, ti marik pa ni monte ni desann nan. Se yo ki antre, tankou pa egzanp, jan m te di l deja sou antèn e kèlke radyo, se ke genyen yon maryaj contre nature anndan sektè politik lan depi kèlke tan. Ou jwenn, nòmalman, genyen, bon, se vre ke gen plizyè teyori, men dè ke sektè prive an, li antre nan konkòday avèk sektè piblik lan, nan yon maryaj, sosyete an li vin a risk. Poukisa? Paske de sektè sa yo, yo chak genyen de objektif ki divèjan an kèlke sòt. On sektè ap chèche le pwofi, m anvi di, de gwoup ou pèsonèl ou prive, on lòt sektè ki li menm genyen kòm responsabilite pou bay sèvis piblik de manyè jeneral. Donk, lòske w rive nan pwen kote w jwenn de gwoup, yo rele yo de zakò, e kote e ou jwenn sektè piblik, sektè prive ansanm, y ap diskite, y ap planifye, y ap fè plan, y ap planifye sou tèt peyi an, gon bagay ki pa byen mache. E se jisteman sa k rive la, se ke nou genyen jodi an, e sektè prive an, la sosyete sivil ki anvayi e la politik, ki fè ke nou ap stagne, nou ap stagne. Dezyèm bagay ke m vle soulinye, se ke yo, malgre yo pa fè peyi an vanse, bon, nou wè e bak n ap fè depi anpil tan, men yo konsève yon gwo avantaj sou lòt moun ki anfas yo sou teren, se ke yo kenbe relasyon diplomatik yo anlè, paske entelijan ke yo ye, yo konnen klèman ke pouvwa ke yo tout nèt bezwen an, yo konnen klèman ke nan pwen ke yo desann peyi an la a, se entènasyonal lan ki deside de li. Donk sa ke yo fè yo menm, yo kenbe relasyon anlè avèk entènasyonal lan. E sa k fè w wè vire tounen, yo nan lèzotèl, yo nan antretyen, yo nan diskisyon, yo nan negosyasyon. Paske y ap negosye ki sa? Le pouvoir. Men anfèt, les intérêts de ces deux groupes, yo pa fin menm, yo pa fin menm. De gwoup sa yo pa fin vle menm bagay. Gwoup ki an Ayiti an, la m ap pale de moun ki ap fè politik de bòn fwa, ki nan klas politik lan de bòn fwa. Moun sa yo, nan lespri yo, yo bezwen pouvwa pou yo jere yon bagay Ayiti. Entènasyonal la li menm, li bezwen pouvwa pou de bagay. 1, pou li kenbe ejemoni l sou Ayiti, e 2, pou l tante pou l fòse inifye zile an, l'unification de l'île, pou yo fè l rele Ispanyola. Yo gen de bagay yo bezwen. Yo bezwen kenbe ejemoni sou nou, atravè, dezyèmman, yon unification de l'île. Donk, se pa pou granmesi ki fè w wè ke Sendomeng, Repiblik Dominikèn, yo ap pran pye sou nou de tanzantan. De temps à autre, yo fè yon ti avanse pi plis sou nou, yo deplase fwontyè an pou vini pi plis sou nou. Sòlda yo genyen misyon pou tanzantan yo fè yon ti pouse drapo yo pi pre, pi fon anndan teritwa nasyonal nou. Lòt fòs an prezans ki genyen se bagay ke moun yo rele viv ansanm nan. Men m pa vle rete twòp sou sa paske se, pou mwen, se youn nan chapit ki pi douloure ke Ayiti konnen. M pa konnen si jèn gason ak jèn fi sa yo, men sitou jèn gason, m pa konnen si se pa inosans, si se pa mechanste, si se pa inyorans, men franchman, pa menm gen mo pou moun eksplike doulè ke mesye sa yo mete nan lavi popilasyon ayisyèn nan pandan ant 4 a 6 dènye ane yo. E donk m pa vle rete twòp sou kesyon sa a. Si nou vle, nou kab pwopoze m fè ti pale sou sa nan kòmantè yo, men m p ap pèmèt ke m pa rete. Men toutfwa, se yon fòs ke nou pa kapab neglije. Tou, m kwè se yè, tou yè, e mesye yo ensandye yon grann pati de rue de la Réunion, nan centre-ville Port-au-Prince lan. E mesye yo boule lopital, mesye yo boule farmasi, mesye yo boule faculté des sciences kote m pran fòmasyon, mesye yo sakaje, e mesye yo boule mache, mesye yo, franchman, ou mande tèt ou kisa egzakteman mesye sa yo vle. Li klè ke m t ap pale de gwoup, de aktè anfas yo ki bezwen pouvwa. Li klè ke menm si mesye sa yo ta reklame le pouvoir, e nenpòt moun ki lisid ap konnen ke se pokè mantè ke y ap jwe. Paske lan tèt yo, an tout bòn fwa, yo konnen ke pouvwa a pa pou yo, li p ap kab rete nan men yo, menm si yo ta vle pran l oubyen genyen l. Pa konsekan, e m sur ke genyen, il faut aller chercher ailleurs motif, mobil, aksyon e mesye sa yo. Donk, e m gen lide pa m, men m pa vle rete twòp sou, m pa vle rete twòp sou kesyon viv ansanm lan, paske se two douloure d'en parler, e lè w sonje sèlman e ki ansanm de sèn makab, sèn orib ke nou konn wè e nan ti bout videyo ke yo mete an liy yo. Donk, vwala, m panse ke nou gon ide. Non, èske m fini? Èske m touche entènasyonal lan? E, wi, m panse ke nou gon ide de kisa chak aktè yo ye, kisa yo reprezante, kisa yo gen kòm pyon, kòm fòs, kòm feblès. Donk, kounye an, ann gade kesyon CARICOM nan rapidman, jwèt pou pouvwa a, kote bagay la ye. Mentnan, nou konn pozisyon m deja pèsonèlman. Nou konnen ke m se yon nasyonalis konvenki ki, pou ankenn rezon, p ap negosye la souverènte nasyonal. Pa konsekan, sa m pral di yo la, se analiz ke m ap fè, se pa pozisyon pèsonèl mwen politikman. Ok? Depi kèlke tan, pouvwa a atè nan lari an. Pouvwa a atè nan lari an. E lefèt ke pèsonn nan pati yo, la m ap pale de ansanm de pati ke m sot site yo, twa an patikilye, pouvwa pati Guy Philippe lan, pati Moïse lan, e klas politik lan li menm, lefèt ke ankenn nan yo pa ka rive, pa rive sezi pouvwa a nan avantaj pa yo, sa temwanye de yon bagay. Li temwanye ke les forces en présence au niveau national, se swa yo twò fèb pou yo pran pouvwa a pa yo menm, oubyen yo twò pè entènasyonal lan, ki pral rejte si yo ta tante pran l. Toujours est-il, pouvwa a nan lari. Mentnan, te genyen toujou, depi kèlke tan, pwopozisyon pou gen konsèy prezidansyèl. E se CARICOM ki vini e aksepte lide pou gen yon konsèy. Anfèt, sa vini de Ayiti, men CARICOM se li k bwote bagay lan, li k charye lide an pou okenn, pa gen pwoblèm, n ap monte yon konsèy. Gen yon bagay ki fwasan anpil nan demach sa, se lòske CARICOM pran patènite bagay lan. Kòmsi se CARICOM ki vin kounye a ap deside. Se pa yon pwosesis ayisyen ankò, se yon bagay ke CARICOM ap mennen. E ou remake ke avan yè, yo fè soti yon nòt pou di ke nou p ap pibliye, nou p ap soumèt lis konsèy, lis manm konsèy yo pou piblikasyon nan jounal ofisyèl toutan moun ke yo chwazi yo pa chita antre yo pou yo nome yon prezidan, yon prezidan pou konsèy lan ki pral evidaman prezidan peyi an tou, avèk yon premye minis. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, entènasyonal lan deside de yon seri de kritè ki mete peyi an ajenou. E pami yo, pou w manm konsèy lan, fòk ou aksepte o depa ke fòs entènasyonal la ap antre. Mentnan, mwen te di tèt mwen ke ansanm de moun ki, ansanm de moun, pami yo, fò m di nou ke gen moun ke m gen anpil estim pou yo, en. Ansanm de moun sa yo te kapab ansanm antann yo di ke entènasyonal nou, tande, nou pa gen pwoblèm ke fòs la antre, men nou pa vle ke sa kòm yon kritè pou moun fè pati de konsèy lan. Li t ap plizoumwen akseptab. Men an revanch, men toutfwa, padon, toutfwa, yo antre ladan li. Donk, jodi an, nan ki pwen nou ye? Jiska mentnan, sa fè 2 semèn, se te sipoze antre 24 è e 48 è, jiska mentnan, poko gen anyen ki sòti. N ap tann toujou. Èske gen bagay k ap sòti byen de sa? Alò, m swete ke toutomwens, menm si se yon chemen ki trè lwen de konstitisyon an ke yo pran, menm si se yon chemen ki blaze imaj peyi an ke yo pran, onè peyi an, e m swete kanmenm ke yo jwenn yon bagay pou retire pèp lan nan doulè, nan mizè ke li a. Men nan kisa k pral pase? De pwen de vi pa mwen, de pwen de vi pa m, ke yo enstale konsèy sa, ke yo pa enstale l epi yo ale vè cour de cassation, sa ke m panse k pwobab tou, vè cour de cassation avèk yon premye minis enpoze pa lentènasyonal, dans les deux cas, nou pral resevwa malerezman yon fòs etranjè nan peyi a. Malerezman. Se swivan analiz mwen. Men nan fòs etranjè sa a, e yo p ap vini pou y ale nan plaj sèlman. Se vre ke m konn nèg yo pral nan plaj, y ap fè tout dezòd ke yo abitye fè nan peyi a. Sepandan, m sipoze qu'il va y avoir guerre. M sipoze ke pral gen gè antre Viv Ansanm e cette force internationale. Èske Ayiti ka sipòte yon gè? E m pa kwè, men èske nou genyen le chwa nan direksyon ke politik yo pran la? M pa kwè. Mentnan genyen yon fòs an prezans ke m pa site, e c'est un fait exprès, m pa site l. E se pou m kapab di nou, ban m di nou, anfèt m pral mande nou, ki fòs nou wè ke m pa site? Ekri pou mwen nan kòmantè yo. Ki fòs nou wè ke m pa site? Ban m tou di nou yon anekdòt. Genyen, se vè 1739 an Frans, yo te konn fèmen yon gri, epi yo mete yon gwo platin, epi sou platin nan, yo mete yon pakèt dend, des dindons, epi moun antoure pou yo vin obsève, epi anba platin nan, yo pase dife, yon dife k ap chofe pwogresivman, epi dendon yo menm, pye yo ap boule, y ap ponpe, y ap danse, y ap vole, epi moun yo ap ri. Se de la ke ekspresyon dindon de la farce lan vini. Dindon de la farce, se yon dendon ke y ap kuit, k ap pase mizè pandan ke moun k ap kuit li an ap ri. An Ayiti, gen yon gwoup, gen yon fòs ki se le dindon de la farce. Di m kiyès dapre nou ki se le dindon de la farce nan batay k ap fèt Ayiti an. Di m sa nan kòmantè. M te kontan avèk nou pou nimewo sa a. À très bientôt.